li refè sirfas. Ti Rasta t ap fè dyaspora. Dyaspora? E Sendomeng li ye. E Sendomeng li te ye nan dyaspora. Men l t al travay. Ah, men dyaspora tout bagay. Tout, ok. Dyaspora, wi, kòman w ye, madanm? Mwen pa pi mal ke sa, Dieu. Wi, sa ki mennen w la? Jodi a, sa ki mennen m la, nan Radyo Karayib, mwen di Karayib bonjou, bonjou Radio Caraïbes, bonjou tout oditè. Pale nan mikwo a. Bonjou tout oditè, epi mèsi Radio Caraïbes pou tout oditè ki t ap tande m. Jodi a, se pou la premye fwa m vini nan Radio Caraïbes, pou se lè m ap gade sou rezo sosyo, lendi. Ou fè ti gade? Mwen gade, kounye a lè m gade, m wè li minote sou telefòn nan, sa te ban mwen enkyete, depi jou a m pa janm manje, m vin konnen pou gwo toriyan yo kapab fon kout pye nan Santiago, pou m ka konnen kòman fon demach pou mwen, silvouplè, konn sa k pase, pou ka sa k pase, paske m pa konn Si m ap pale avèk senatè Kato, senatè Youri, lòt moun pou al. M ta renmen pou senatè Kato, Youri Latortue, silvouplè, tanpri, bon kè. Al chèche konn sa k genyen, dekwa il en est. E dèfwa ou konn ap pral depetwè yon moun epi ou wè ou menm tou ou pran nan petren. M pa konn anyen. M pa konn anyen. Fò mande yo si yo kapab avan. Silvouplè. Di yo si yo pa gen kontraryete yo menm. Parèt sou fwontyè a mande de ki prevyen. De ki mannigans. Parèt sou fwontyè a di mande de ki prevyen nou gen yon moun la. E rasta nou, rasta te ban nou anpil kout men nan palman, ou konprann Guerrier? Nou tande nou kenbe li, fò nou konn pouki nou kenbe li. Se sa w bezwen madanm. Men, ou kwè mesye sa yo senatè yo pa fini? Ou kwè Manda yo? Ou kwè yo pa senatè ankò? Wi, men yo ka toujou fè demach lan, paske se Kato te di sa, yo pral chèche konnen sa ki pase. Wi, fò konnen sa k pase. Donk depi kilè rasta deyò menm? Sa pral gen 2 zan depi l vwayaje. Ou toujou pale avè l? Wi, men sa ke gen lontan, kèlke semèn, m pa janm pale avè l, m pa janm tande l, men m gon frè l ki konn ban m nouvèl li, paske m pa gen tan m al vann, m toujou pase pou m di l pou l ban m nouvèl li. Li di l gen kèk tan l pa tande nouvèl li. Apre sa, bon, m vin enkyete, lide m sou li, bon, m di, bon, ban m chache konnen, m gon zanmi m ki gen nimewo telefòn li, zanmi an di m li pa jwenn, li pa rele l. Kounye a, lè li te nan aktivite? L ap fè ti degaje lòt bò a? Wi, te bon. Se te, li pale anglè, li pale espanyòl. Ah bon? M pa konnen ki sa k pase. Paske sa se avè. Ki mirak li met deyò? M kwè l te ap vire a chèf yo byen pwòp isit. Non, sitiyasyon an pa t bon pou li ann Ayiti. M te fè on jan. Afè l pa t bon? M te fè, paske l pa t ka sekirite Ayiti. Ah wi. M te fè on jan, m te fè l vwayaje. Ok. Ah, se ou ki te fè sa? Yo te ede w? Wi, se mwen menm, mwen menm ki te fè sa, m pa t jwenn pèsonn. Wi, se mwen menm. Ak sa m te genyen, yon ti kòb. Yo pa ba w bourèt menm? Non, jamè. A nos jours. Yo mete viza a pou li? Wi, mwen menm ki mete viza, k fè paspò, peye transpò, kòb machin, tout kalite bagay. Afè rasta pa t bon? Bon, jan bagay yo te ye, bon, m pa t ka, m pa t abitye avèk afè bagay politik, lè m vin gade m wè sou tout rezo sosyo. Tout lè l prezidan sena e lakay ou l te ye? E pa mwen ki te mete l prezidan sena. Mwen te wè l syeje anba kòm prezidan sena. Mwen mande manmi èske lakay ou l te ye? Li pa t gen akonpayman, li pa t gen sekirite. Lè menm kòtèj li pa t gen. Sa vle di men rès sa te nan fè pa bon aprè tout gwo ay sa yo te fè a la. Li pa t an sekirite. Nèg yo te lage misye. M sonje mèt Mecène, pandan n sou ka rasta. Wè nèg isit la. E nèg isit se nèg pou respekte. An tout jan yo t ap prezante imaj rasta devan palman pral fè diskou etsetera. Rasta pa t kanpe sou anyen. Donk se ou ki fè demach pou li ou fè l kite? Wi, mwen k fè tout demach. Rete. Gran toya yo pa t janm konn vin wè w? Vin wè l lakay. Non, jamè, on jou. Nan peyi sa a, mezanmi. Sa yo pa fè? Yo pa t wè l? Non, a no jou, m ap pale avè w la. Yo pa vin wè li. Gade pwoblèm, mesye. Wè, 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 wè kote rasta t ap pwononse diskou. Ou te wè imaj sa yo, manmi? Ou wè? La, lè l te nan Sena a, wi, li ye la. Ou te pale avè l aprè sa, non? On nèg konsa te dwe gen sekirite kòrèkteman. Non, non, aprè l te nan Sena, èske w te pale avè li? Wi. Non, non, m pa t pale avè l. M pa t wè l. Jou sa a, lè m vini antre, m pa t wè l lakay mwen. Ok. Bay, se bay rasta yo pa t ba w pèsekisyon menm? Wi, zòn nan m te sòti ladan. Ou te kite zòn nan? Wi, m kite. M toujou abite Kafoufèy. M sot nan ri an, men m sòti, m al abite pi wo. Poukisa? Bon, lapolis te vin lakay mwen, chèf te vin lakay mwen. Yo te ban m anpil menas. Wi. Yon bagay epi m pa benefisye anyen. Se an ki sa se mwen ki depanse. Yo te fè anpil tan tou kòm prezidan. Bon wi, bon. Ou pa janm konnen paske. Bon, kiyès te vin ranplase l? E nèg ki vin ranplase l la k pou ta di konbyen tan? Non, men se yon peyi jwèt li ye, zanmi. Ou pa wè? Men depi Rasta fin prezidan Sena a, peyi a tonbe nan bonèt nèt. Ou oblije. Depi pitit gason vin pase nan Sena, ou wè madichon k ap tonbe sou tèt Sena, y ap bat senatè, senatè ap pran kout pwen nan tèt, yo mare senatè tankou krab. Sa vle di ke pasaj rasta nan Sena a tou chante antèman Sena a nèt, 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 nèt. Tout nèg nan Sena yo gen yon epe Damoklès sou tèt yo. Mwens nèg lakay la ki plizoumwen. Oh wi, gade yon peyi mesye. Non men yon moun kou Rasta l te gen plas li nan Sena sa a. Ok, ok, Kato di li mete yon moun pou chache konnen kisa ki genyen, kisa k rive Ti Rasta. Wi, y ap pase wè, y ap pase wè ti manmi. Èske w wè mesaj? Ou pa wè mesaj la zanmi mwen ka di w. Manmi kesyon m pral poze w la dwòl. Rasta pa t nan aktivite poupou? Ay non m pa konnen. M pa konnen. Èl a menm peryòd poupou. M pa konnen, m pa konnen men. Èl a menm peryòd poupou a rasta te prezidan. M pa konnen. E te menm jou a wi. Men menm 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 lè aktivite. E de poupou mann, e de poupou mann ki t antre a rasta. Nou salye tout poupou mann ki met peyi a nan eta li. Gad on peyi mesye. Ayayay. Antouka. Mesye o. Antouka nou swete ke ou konnen sa k pase. Pa dwe vin nan lavi difisil la. On nèg fin fè gwo bagay sa yo. Wi men a 17 an. Li te dwe ba l yon ti akonpayman. Li fini lekòl li a 17 an, pandan li lekòl, m voye l al Amerika pandan li fini. E depi l piti l militan. Li fini lekòl, pandan l fini lekòl. Epi se yon moun ki entelijan k lekòl. Mwen, mwen toujou voye li, m te voye l Sen Jera al aprann fakilte. Oh ya. Ki fakilte l aprann lòt bò a? Ah, m pa konnen. M pa konnen, m pa Voye l. E ou voye l, ou ka konnen? M pa konnen. Sa m pa viv bò kote l. Sa sa pase. Bon, jan n ap pale a la, Rasta genlè gen bagay nan men l k anpil nan lòt poupou mann yo. Sa gentan fini lal nan fakilte l. Wi, wi, non, men non, men se aprè sa. Gen anpil lòt poupou mann anba k pa rive nan nivo Rasta. Bon, Rasta te ka prezidan sena mèt. Oh, m pa t konn tout bagay sa yo, manmi. Ou tou pa sonje kisa l aprann, ki fakilte w te voye l al aprann? Ou redi l ankò? Plonbri. E pa mwen, e pa mwen te manmi. E mwen k te voye l, e mwen k te voye l al aprann fakilte a mèt. Nan ki lekòl primè l te ye manmi? Paske. Gon madanm ki di depi wè gen pitit ou se etidyan ou voye l al aprann nan peyi sa ou pa renmen pèdi timoun nan. Li fè kindègadenn ni kay Mod, premye riyèl Larak. Enben rasta pa gen laj. Li fini apèn 24 an. Ok oh rasta jèn. Li fini, li te li fè primè l Frè Liberia, epi l te fè yon ane Jean Jacques Dessalines. Papa l te vin mouri 2011, apre sa yon tonton l te vin peye filozofi pou li, li rele Bray. Wè, kòm nou p ap gentan ekri, nou p ap gentan ekri tout istwa yo. Sa a fò yon jèn ta konnen l. Pi jèn prezidan sena peyi a, 24 an. Rasta. 28 out sot fè l 24 an. Li potko menm gen 24 an? Li potko. Ah wè? On surdoué. Donk manmi kounye a la, depi kilè, depi kilè l nan men moun yo lòt bò a la? Bon sa genlè gen kèlke semèn paske se yè lendi a m ap gade m ap tande nouvèl yo. Pa ka di w se si l gen 15 jou, si l gen 8 jou. Mwen, rezon an poko janm vin jwenn ou, koz arestasyon. Non, m poko konnen. Donk, ou vin la, e ou vin lanse apèl avèk senatè Kato, senatè Latortue, ki lòt senatè ankò w ap pale? M pa konnen lòt gwo toryè yo, m pa bezwen site non yo. Tout sa k te syeje avè l nan peryòd yo. Kisa yo kapab fè pou mwen kòm se yon malerèz mwen ye. Ou ka mande, Rika Pierre ka ba l yon kout men. E te menm epòk la, wi. E lè l te prezidan, e te peryòd Rika. Rika Pierre, senatè Kato, senatè Youri, ou pa sonje yon lòt grenn senatè? E Guerrier ki te nan ekip pa e ti rasta. Ou pa sonje? M pa sonje rès yo. Men senatè Kato di nou, el te di l la yè, e ke Wi, senatè Kato ap fè demach. Sorel, wi, Sorel Jacinthe te la. Wi, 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 wi. E te kòlèg li vrèman, se senatè Sorel. Wi. E di mwen Ti Rasta te di, yo pral achte bagay pou li vann, li pral achte bagay pou l vann. Tout zanmi te kolabore ak li, li ale, li pa janm vini, nou pa janm pran nouvèl li. Donk, Ti Rasta di li pral achte sandal, yon bagay konsa. Sandal. Sandal. Sandal, wi. Wi, sandal. Ok. Wi, senatè Kato te di l la yè. Ok, donk gon senatè Kato ap chèche konnen kisa ki rive Ti Rasta. Mèsi anpil. Punta Canal te ye, manmi? Qu'est-ce qu'on dit, monsieur? Punta Canal te ye, ou pa konnen? M pa konnen, non. Moun yo pa konnen. Hey, yon sèl pitit ou gen? Oui, la seule que j'ai. Oh, alè. Ou pa te kite rasta? Sa se. Ok. Men dakò, mèsi anpil. Ok, ça va. Dakò, manmi, m kwè mesaj ou a pase, dakò? Nou swete ke w konnen. Nou swete kòlèg yo tande. Dakò. Dakò. Ok, parèy. Ok. Manmi an byen djanm. Wi, byen djanm. Dakò. Easy, bonjou.